Ok. Sèl pou ou m ap fè sa sèlman. Se ka no pwoblèm. Peyi se yon peyi bras li ye. Dat mwen la m poko janm ka fè yon bras. E m pa wè se pou m moute, se pou m desann. E mwen menm gwo raketè ke m ye, kay sa pa gen moun ladan. Ou wè jan m di w lan? M ta jwenn yon moun nan k bezwen kay pou vann la, m pa tou vann li. Fon nimewo la, pou m konnen sa k ap pase. Ke l ap sone. Ye, sa k gen la baz mwen? Monchè m deyò a la menn, m poko janm jwenn anyen non menn. Bras yo pa bon pou mwen menm non. A, m pa konnen, nan lari a m ye la, m pran lari a pou mwen. Kisa? Monchè, m pa bezwen konnen sa k ap pase a la, paske menm lè polis ap bay moun pwoblèm, ou konnen, kanmenm, kanmenm, nou p ap fè nou, men fòk nou pran lari a. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rele w. Enhen. M ap rele w, enhen, mon demwazèl, mon demwazèl ki pral vin la talè konsa la. Enhen, li nan wout la la. Enhen, talè, n a pale, n a pale. A m di w n a pale, m pa ka pa rele w. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke. En, non m pa konnen, sa vle di, e pa koze m pral koze avè l non. M pa konnen si koze a vini pou koze n ap koze. Tande, men l ap vini, men l ap vini, ya. Oh. Bonswa granmoun. Bonswa, wi demwazèl. Kòman w ye granmoun? A ba non, sa k ap fèt menm? Ah m la m poze m ap gade. Sa w kwè granmoun ou? Kay m ap chèche konsa wi, ou konnen m te gen de twa granmoun ki te vin lakay mwen ki te vin fè ABC. Bon ou konnen mèt kay la ap mete m cho. Mèt kay la di fò m remèt li kay li, bagay sa yo. Kounye a m ap chèche, m ap gade pou m wè si m pa wè kèk ti kay nan zòn nan la. Wouy, demwazèl ban m di w bagay, se bagay ki pi difisil isi a la wi, kay w ap chache. Pa jwèt non granmoun. Bon m gen de seri de moun la tèlman ap chache kay. M pa konn pase pou sa non. Depi m maten m nan lari m ap chèche kay m pa janm ka jwenn kay. E moun yo bezwen soti lòt bò a. Koz de moun yo mèt kay la ap mete m cho. Yo mande w e konsa paske si se sèl ou k te ladan, kounye la menm mari w ladan, fè nou 2, pitit ou ladan fè nou 3, ou vin pran 2 oubyen 3 moun met ladan ankò y ap toujou ka mande w kay la. Ou wè jan m di w lan? Bon mwen menm sa a la, se mwen ki reskonsab li. Ou wè jan m di w lan? Yo di m mèt anfèmen ladan men m p ap anfèmen nenpòt moun li. Men èske w gen kòb pou sa? Oh, si e pou kòb, m gen kòb. Ah, a konbyen kòb ou mache la? M pa konnen m ka lwe l men se nenpòt sa e 15 mil pèso l ye wi. 15 mil pèso, men si w gen 10 mil, e on deposito. E vin gade pou wè. W ap antre non, ou poko, ou p ap antre? Ah non, m p ap antre granmoun. Ou konnen m, e menm si sa m prese, m gon bagay m pral fè. M a retounen granmoun. Non si kòb la nan men w, m moutre w kay la. Ban m gade, ban m gade. Depi sou lè kay la m gentan wè yon lèt kay li, yon bèl kay. Yon bèl kay li ye. Li gen lasal, li gen kizin. Li gen kote w ka jwe. Men ni wi granmoun. Ou ka jwe boul anndan l. Wi l valè. Gade, gade, yo pa bay moun kòb san kontwole. Tande ti demwazèl, lè w ap bay yon moun yon kòb, kontwole l pou moun nan wè. Ok, pa gen pwoblèm. E tande non, e sa e 15 mil pèso l ye? Wi, 15 mil. Ok. E deposito a, kilè w ap vin avè l? Deposito a, m panse lè m ap antre nan kay la, m ap tou ba w kòb deposito a. An, deposito a? Wi. Ban m di w bagay, ou konnen. E kay, ou konnen, m pa gen timoun ki pral kraze bagay anndan an tou granmoun. An, e sa m ta pral di w paske. Non. E 3 deposito l ye, m ap fè w bay youn, paske anndan la, se yon kay ki bagay. Men fò ta bon kon kraze dèyè l wi, paske w konn kòman bagay yo ye. Oh, oh, granmoun, m pa gen pwoblèm granmoun, m ap oblije granmoun. W ap oblije? Wi, granmoun. Anben, ann al non. Ann al. Granmoun, m sot fè w byen pase la, m pa pot 10 000 peso a ba ou ankò. Se ou pase fè m byen pase vre wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non, ebyen, 10 000 peso w t ap pot ban mwen an, ou mèt kenbe l paske 15 000 peso w ban mwen an, se pou grenn plimen an, e pa pou kay la.